silvouplè. Pa pale avè l, wi. Silvouplè. M gon makoukou k ap rele chak nan nwit la, kwòt, kwòt. Doktè ban m randevou pou m al lopital. Men m pako gen kòb la, silvouplè, sa nou gen nou ka ban m wi. Men tonton, ou sot nan lari, ou ka bay nèg yon bagay, tonton. Bon jan kout zaka nan kou m la. Ban mwen valiz la. Mande m ap mande tou wi mwen menm. E dèyè chèche m ye wi. Silvouplè mesye, ou wè. Wè nan lavi, ou pa dwe inyore moun. Wi. Paske tout moun se moun, nou tout pa menm. M panse ke èske ou pa. San koute koze, ban m di w yon bagay. On moun k ap chèche, l ap chèche, m ap chèche. Nou de k ap chèche. M ap inyore l. Moun k ap, ki gen nan men l nan, li pa ka inyore l. Mwen menm chèche m ap chèche tou. Kote m pral jwenn pou m ba li? Tonton, di m ki prèv ou genyen ki fè w konnen kokobe a genyen. Kap pòch vid. Men prèv la. Silvouplè. An nou radote twòp madan tèt moun. Tonton non pa pale avè l konsa. Pa pale avè l konsa l pa genyen. Yo ban m dele 8 jou pou m ale pou m fè operasyon makoukou a. Enben tonton kòm ou pa genyen pa gen pwoblèm, m gon ti mwayen la pase. Bondye ap beni w. Bondye fè tout bagay pou mwen. Depi a 2 zan.